propose des experts juridiques pour évaluer le canal haïtien sur la rivière Massacre. À quoi peut-on s'attendre? Bonjour, sénateur Jacques Sauveur Jean, bienvenue à l'émission Matin Débat. Kòman nou ye? Bonjour Louko, bonjour à l'auditoire, bonjour à toute l'équipe, bonjour à fanatik Jacques Sauveur Jean yo ke m toujou mete an premye nan vi m. Bonjour. Ok, e kòman w t aprann anfèt, avèk ki santiman ke w aprann nouvèl ke OEA kounye a la, donk, touche pa kesyon kanal la, donk, nan nòdès peyi a? Bon, nouvèl entènasyonal, li toujou bon pou w konprann sa k ap pase dan lemonn, piske enfòmasyon se sa ki konsidere kòm minisyon nan yon zam ke w ap itilize pou w fè lagè. Donk, il fo ke w teni kont de enfòmasyon, tank ou mye enfòme, tank ou mye pare pou w fè lagè. Donk, lanons de l'OEA pou kapab voye yon misyon teknik pou evalye sa ki rele konstriksyon kanal k ap fèt sou rivyè Masak lan, mwen pran l tankou yon bòn nouvèl. Kontrèman a anpil moun ki gen de grann enkyetid, piske nan tout sans, lè w ap goumen, il fo konn kijan w pral entwodui lapè. Sa vle di ke fòk gon jan pou sa kòmanse. Sa vle di ke si se pou evalye, mwen menm m panse ke nou Ayisyen dwe tou pwofite de misyon teknik sa pou fè evalye 11 priz dominiken yo. Sa vle di ke on evalyasyon jeneral de sa k rele on rivyè ki pataje pa 2 repiblik e mentnan ki jan, ki kantite debi ke chak repiblik yo pran nan rivyè la. Paske rivyè la se pwopriyete tou 2 repiblik yo. Mentnan, li defini pa yon pwen de depa, de kote l pran nesans a kote l al abouti. E sou tout wout li, li genyen pou respekte trajektwa natirèl li. Sa vle di ke ou pa menm gen dwa dewoute l, ni si w ap dewoute l, li dwe genyen yon akò antre lè 2 pati ki pou eksplike ke, ekoute, donk, m ap pran tan debi nan rivyè sa la, paske mwen gen tan ekta de tè nan bò sa m ap travay pou le byen de ma repiblik, e lòt tou, ou di tou, m ap pran tan la pou ke m travay tan ekta de tè nan espas pa mwen an pou le byen de ma repiblik. E sa se bagay ki ka fèt nenpòt nan kanal sa yo k ap inogire, tou de majistra komin sa yo ka vini, epi yo vin nan lansman, nan inogirasyon ni de travo yo, paske se yon bagay amikal, se yon bagay ki jis ke nou fè izaj de dlo Granmèt la a bon esyan pou tou de repiblik nou yo. And vwala ke se pa le ka. La Repiblik Dominikèn, nou wè jan l ye, e la Repiblik Dayiti, nou wè jan l ye. Sèt, gen yon responsablite de nos dirijan ki n'ont jamè revandike yo menm dwa ke yo genyen pou mande Dominiken yo kòman nou fè pran otan de priz e konbyen debi ke nou pran nan rivyè lan, pou ki rezon. Mentnan, si yo menm yo mande l, e jodi a, nou gen opòtinite pou gon sa k rele yon abitraj entènasyonal aux yeux du monde, pandan ke on est à l'ère de l'information, on est à l'ère de la technologie, pèsonn pa ka bay manti, je prends ça comme une bonne nouvelle. E mentnan, si nèg yo toutouni, yo lèd, yo sal, m pa kwè yo pral vini avèk yon pwovèb ki di n pito nou lèd nou la. Ke yo konfòme yo pou yo bèl, paske limyè limen, pèsonn pa kab vin di m ke moun lèd alamòd anba limyè. Trè byen. Mentnan, yon rankont parèy, kote l ta dwe fèt? Sou teritwa ayisyen oubyen sou teritwa dominiken? Nenpòt teritwa avèk konsantman de peyi yo. E si yo entelijan, yo ka menm prevwa yon rankont, tankou m ta di w, a de volè. Sa vle di ke yon fwa lè de peyi reprezante, yo gen dwa chwazi fè yon premye rankont nan repiblik sa, yo fè dezyèm nan nan repiblik sa. Piske il fo ke yo devlope le sans de lekite pou yo kapab fè yon abitraj. Sinon, yo ta gen dwa envite yo nan yon peyi neutre, swa y al Kiba, swa y al nenpòt lòt kote. Men lè pou yo fè etid teknik yo, teknisyen yo gen pou deplase al sur les lieux. Men rankont la te gen dwa fèt nenpòt lòt kote, byen antandi, selon le vœu des deux républiques. Trè byen. Konfli dominikano e ayisyen, selon OEA, fòk ta genyen, an fèt, des experts jiridik e pou vin evalye, an fèt, travay k ap fèt nan kad de konstriksyon kanal sou rivyè Masak la. Men se sèten ke gen de dokiman ki egziste deja. Èske ou panse ke jodi a, ekspè jiridik sa yo pa ta dwe vin baze sou sa ki egziste deja, sou sa ki ekri deja di kote de de repiblik? Evidaman, li gen de trete, li gen de konvansyon ki kreye dwa entènasyonal. Se pa pou nou ke yo fè lwa rivyè. Li gen pwoblèm sa yo deja, sur l'Égypte, sur d'autres pays où les eaux sont utilisées par différentes républiques. Donk, cela veut dire que gen de gwo gè ki fèt deja pou sa, gen de lè, gen de gwo dispozisyon ki pran pou yo konnen egzakteman. Donk, 2 repiblik, gen moun ki konn jiska 3 repiblik, ki konn jiska 4 repiblik, paske sa depan. Gen le fleuve du Nil ki desèvi Letyopi, ki desèvi Lejip, e plizyè lòt peyi. Donk, si kounye a w ap fè izaj de li, ou gen tout pati, tout vrè pwotagonis yo ki konsène pou yo ka chita, pou yo ka fè yon etid teknik, pou kapab fè mèt teni kont de depi debi kèlkeswa kriz lan, ou di mwens debi fonksyonman rivyè yo, jiska moman ke n ap fè diskisyon yo. Donk, il faut en tenir compte des documents. E se sa ke m ta renmen Ayisyen, m ap mete yo an gad, puisque si Leta ne s'intéresse pas à cette histoire, je vois yon atitid ke Leta ayisyen di w ke bagay sa pa regade m. Apre ke se pèp la ki ap fè des démarches. Donk, yon negosyasyon avèk abitraj entènasyonal a ce niveau dwe mande prezans pèmanan e prezans fonse de Leta ayisyen avèk des documents à l'appui. Paske se Leta ki dote l de tout dokiman, de tout dwa de siyen, de ki abitye siyen. Donk, jan bagay la ap dewoule la a, li vin frajil, paske yo lase, yo lese batay la nan men popilasyon an. Se kòmsi se la popilasyon ki va delege yon komisyon pou al diskite nan abitraj kote ke la Repiblik Dominikèn fòmèlman avèk leta l, prezidan l, eksetera. Si se konsa l pral dewoule, fò nou pran prekosyon. Piske mwen, Louko, m toujou ap di nou sa. Mwen se otè entelektyèl mouvman sa a. Men gen yon gwo diferans antre otè e aktè. M pa oblije aktè pandan m otè, menm si m ta ka aktè e otè an menm tan. Men lè m gade sitiyasyon an, jan m devlope estrateji a pou mennen nou kote n rive a la, m panse ke mwen m ap lanse yon kri dalam a Leta ayisyen, piske nou p ap ka fè l san Leta. Nou p ap ka fè l an grenn senk, nou p ap ka fè batay sa. Se yon batay de de repiblik, se pa yon batay de de popilasyon sèlman li ye. Popilasyon yo enplike, men sepandan, il faut que gon tit ofisyèl, il faut gon prizansaj ofisyèl, byen antandi, an konesans de koz avèk lè sitwayen ki konsène pou ke yo poze pwoblèm nan a se nivo pou nou pa al pèdi. Paske e pa tout lè non ke w bezwen gen rezon. Ou souvan e tout tan bezwen lapè olye de gen rezon. Men, ou gen anpil moun fò ki konn byen enbi de mal li pral fè w, li fè w mal la and li di w sorry paske lè l fin fè w mal la, l ap chèche kounye a lapè, li pa bezwen gen rezon ankò, li aksepte gen tò, men se pou l kontinye fè egzakteman sa l t ap fè a. Donk, m panse ke nou ase entelijan nan moman ke n ap viv la la pou n konn ke l'OEA konpoze de tout peyi ke l genyen yo, se pa kounye a ke l konn Ayiti avèk pwoblèm sa a. Si w wè l vin mande abitraj nan moman an, se sur demande pwobableman de la République dominicaine, paske m pa kwè Leta nou an te pi enterese pou fè demann lan, e sesi la République dominicaine byen dokimante l pou l vin sou nou. E si kounye a la l ka pwouve ke nou an tò, paske nou genyen, pa egzanp, mank de pyès a konviksyon, nou gen mank de temwen, nou gen mank de teknisite, and then kounye a la pou OEA ta vin pwononse l, donk ou pral wè ke gè nèg yo vle deklannche a, l ap deklannche paske kanal la p ap kanpe, Ayisyen p ap kanpe l, se pa ke yo pa vle, yo pa ka kanpe l, paske si yo kanpe l, y ap mouri. E se pa sèl kanal la k p ap kanpe, se chèche dlo ki p ap kanpe. N ap chèche dlo anba tè, n ap chache dlo nan rivyè, n ap chache dlo nan syèl. Nou bezwen dlo pou n travay paske ou pa ka gen yon peyi lè l fin ankò pou l pa ka bay tèt li manje paske tou senpleman Leta l la pa pran sistèm idwolik lan o serye epi l lage tout dlo al jete nan lanmè. Ò, kèlkeswa kantite dlo w jete nan lanmè, li jis tonbe nan lanmè, sa ne fait pas tort à la mer. Paske Bondye te kreye lespas avèk tè a, avèk dlo ladan l, ou wè gen twa ka dlo ke de tè. Sa vle di ke l'eau ne fait pas de mal à la mer. Donk, si w pa konn jan pou w jere l, pou w sèvi avè l anvan w voye l nan lanmè, sa se pwoblèm pa w. Donk, nou gen yon Leta ki poko konprann sa. Donk, m ta swete ke yo tande kri dalam sa ke m lanse a, apèl sa a Leta ayisyen. Si Leta ayisyen pa vle fè l, nou pa gen kenn lòt chwa. n ap oblije mennen yon lòt mouvman pou jete gouvènman sa a, pou nou jwenn gouvènman ki vle fè l la. E l ap pran yon ti tan anplis, men l ap fèt. Ebyen, Senatè Jacques Sauveur Jean, ou konnen ke l'OEA, e nou pran gò lamen deja nan men l'OEA, anfèt, l'OEA kite des goûts amers, donk nan bouch pèp ayisyen an, e nan tout sa k pase deja, e nan kesyon eleksyon, e dan dotre kesyon egalman. Mentnan, e la, l ap vini, se kòm yon arbitre, e li pale de evalyasyon kanal la. Ann, alòs, depi yo pale de evalyasyon, dè ke gen evalyasyon, sètadi ke li ka nan enterè w, li gen dwa pa nan enterè w. Ann di yo fin evalye, e jan w di l talè a la, yo pa vini de pa pwòp, de pwòp gre pa yo, se san dout sou demann de la Repiblik Dominikèn ki yo menm deja genyen yon trè bòn dokimantasyon sou kesyon an, epi yo ta pran desizyon pou di ke Ayiti, fò w fèmen dosye kanal la. Kisa k ap pozisyon nou? L p ap janm fèmen. Li pa kapab. Nou mete l'OEA an defi, nou mete lentènasyonal an defi, nou mete la Repiblik Dominikèn an defi. Ou wè sa k ap pase an Izrayèl la, li ki pral pase an Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn. Sonje m di nou sa. Se 2 peyi ki dan lemonn pataje fwontyè, men ki se 2 nasyon diferan. Ou kapab jwenn Kore di Nò, Kore di Sid, men ce sont des Coréens avec une mentalité, avèk yon kilti ki fè ke se yon mezantant ki fè yo fè fwontyè. Ou ka jwenn Almay, de l'Est, de l'Ouest, men ce sont des Allemands. Ou ka jwenn Iran, Irak, men ce sont des musulmans. Men an Izrayèl, ou jwenn Arab epi ou jwenn Jwif. An Ayiti, ou jwenn Afriken, ou jwenn Espanyòl. Cela veut dire que se pa bagay ou ka kouri sou li konsa. Men kòm mwen wè nèg yo pa pè chalè e ke lemond rive nan kafou ke l rive a la, m panse ke y ap limen dife nan tout kwen dan lemond pou yon rezon ou pou yon lòt, men se lafè de gwo peyi, moun ki ap mennen gwo bagay. Donk si w wè yo pa ta jwenn yon solisyon, e pa yon solisyon kèlkonk, men yon solisyon favorab a la position haïtienne, nous donnant droit de faire usage de la rivière dont on a tant besoin, de l'eau dont on a tant besoin, ou mèt konnen ke yo pou lagè. E lè sa nou menm fò n kòmanse prepare nou, kontinye prepare nou antanke mawon, paske si se lagè li ye, batay li ye tonton, rele Kapwa Lamò, rele Jean Jacques Dessalines, rele nèg n abitye rele yo, piske nou gen lakay nou ke nou ka rele pou nou al afwonte yo, paske pa gen moun k ap kanpe kanal. Trè byen. Ok, dènyè kesyon, e fwontyè la toujou rete fèmen o nivo de Wanament? Li dwe, li ta dwe, e si l ta ouvri, ou mèt konnen ke se yon siy ki eksplike ke nou an chit lib vè yon defèt. Piske o fon, pi gwo kado pou n fè tèt nou kòm Ayisyen, se kenbe fwontyè sa fèmen jiskaske nou rezoud tout kriz diplomatik ke nou gen avèk non sèlman la Repiblik Dominikèn e avèk lentènasyonal. Se youn nan balon, se youn nan kado Abinader fè peyi Dayiti. Il faut que nou rekonesan fas a Abinader. Son se reyaksyon dispwopòsyonèl an rapò avèk yon banalite, donk kriz de rivyè, yon kriz dlo k ap pran ke misye deplwaye yon lame kòm si m ta di w se te la fin du monde, epi ki pran de desizyon. Se sa k fè m rele l yon panpan. Paske yon panpan ap pran de desizyon, li pa teni kont de konsekans yo, li ka menm pran de desizyon ki kontre li. Donk, se yon desizyon de panpan ki fè ke misye gen de reyaksyon dispwopòsyonèl fas a yon tèl sitiyasyon. Donk, c'est un cadeau. Donk, si nou gen malè, nou ouvè fwontyè la. E si te gen yon Leta responsab, tankou m di l plizyè fwa, premyèman, yo t ap raple tout diplomat an Repiblik Dominikèn yo pou fè yo rantre, kite sèlman les petits employés pou regle les petites affaires, ranmase tout Ayisyen, kèlkeswa dimansyon l, pou vin retounen lakay li, rankontre avèk des hommes d'affaires haïtiens. Li te mèt se yon cireur de bottes ayisyen ki viv an Repiblik Dominikèn, fè l rantre pou vin rankontre avèk cireur de bottes ayisyen pou l konnen reyalite a. Leta ofri yon ankadreman dans les 6 premiers mois jiska 1 an ankò pou konnen kijan ke y ap konjige sa k rele konstriksyon de peyi, enn a se moman la nou te bon. Men si ou ta wè ke Leta rete bra kwaze, ap jwe, ap fè ti tato, ap ranse betize, ou mèt konnen ke ils sont des traîtres paske nan mitan nou toujou gen trèt, malgre nan la Dessalinienne yo di dans nos rangs point de traîtres, men ase souvan m konn non chanm m ap tande nèg yo ap chante gwo vwa gason yo, dans nos rangs point de traîtres, epi ils sont tous des traîtres. Or le traître n'a pas sa place dans notre société. Le traître n'avait pas sa place. Trè byen. Mèsi bokou, Sénatè Jacques Sauveur Jean. Mèsi bokou. Nou di l maten an, e la ankò, le sénateur Jacques Sauveur Jean sot ranchéri, Si l'OEA ap vini kòm abit nan dosye kanal rivyè Masak la, konstriksyon kanal sou rivyè Masak la, fòk li baze sou sa ki deja ekri, egziste. Alò, premye bagay pou konnen, sitou nèg ki nan radyo, jounalis, kòman OEA? Kòman? Kòman OEA? Ebyen, e pa de gwo lamen nou pa pran nan men moun sa yo. Ebyen, se sa m di w. Men kòman? Paske moun k al mande l pou l vini an, l ap gen plis pwa bò kot OEA. Se klè, se klè, se klè. Men kòman l ap vini an? Kòman l ap vini an? Ayisyen, koute, se yon bagay 50-50. Ayisyen potko janm fè anyen, Dominiken gen lontan ap travay sou li, Ayisyen deside fè yon bagay. E sa m vle di w la wi. Se yon rivyè 50-50. An nou konkli, Senatè Jacques Sauveur Jean. An nou konkli. An nou konkli, Senatè Jacques Sauveur Jean. Men konkli pou nou. Wi, konklizyon an, se yon bagay ki trè fasil pou nou konprann. On disait, on parlait de la fermeture de la frontière. Donc moi-même, je suis pour et je pense que le peuple du Nord-Est, la population nordésienne est pour la fermeture de cette frontière. Et comme je te disais tantôt, je pense que l'État doit venir prendre en main la relève, ses responsabilités pou ke pèmèt nou mennen yon batay ekilibre paske c'est la guerre, se pa paske pa gen fizi k ap tire deja ki fè l poko lagè, men c'est une guerre assez significative. Se pa kòmsi m ta di w yon bagay ke nou envante, c'est une guerre déclenchée par la République dominicaine sur Haïti. Donk, il faut que nou mennen nou nan wotè pou nou kapab mennen gè la. Donk, pa kesyon de ouvè fwontyè, à mon humble avis, e m espere ke c'est aussi l'avis du peuple haïtien et de tous les Haïtiens qui se sentent concernés par cette agression de la République dominicaine. Trè byen. Mèsi, mèsi bokou, Senatè Jacques Sauveur Jean. Mèsi bokou. Wi, mèsi, Louko. Alò, youn nan bagay mwen vle atire atansyon popilasyon ayisyèn nan, e otorite ayisyèn yo an patikilye, ka pral gen pou chita nan kad diskisyon sa yo ke OEA pwopoze tèt li kòm medyatè, se ke dabò, La Repiblik Dominikèn, dans un premier temps, te refize pwopozisyon ke OEA te fè deja pou te sèvi abit, jwe wòl abit nan yon chita pale ant 2 peyi sa yo depi kòmansman e konfli sa a, si m ka di l konsa. Sa k eksplike jounen jodi a ke OEA. Gen mache prese sa a. E pa OEA non, Repiblik Dominikèn, ki te refize pwopozisyon ke OEA te fè la, mande l pou l vin chita jounen jodi a. Sa a se premyè kesyon m ap poze tèt mwen sou, m ta kapab di, volte-face sa a ke Repiblik Dominikèn fè. Dezyèm bagay ankò, nan tout diskou, nan tout kote l ap pran lapawòl sou zafè konstriksyon rivyè sa a, e kanal sa a sou rivyè Masak, Luis Abinader toujou di, prezidan Luis Abinader toujou di ke.